Èske w renmen m konsa? Wi. Mwen renmen w. Ok. Sa bèl. Sa va bebe? Wi, cheri. M ta renmen konn lakay ou, bebe. Ou deja konn lakay mwen? Bebe, tou mennen m. Mennen m, cheri. Cheri, chita nan Kòman w ye? Trè byen. Non, pap se Anito Bonhomme. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Trè byen. Non pa m se Bèlane. Non pa m se Anito Bonlove. Ah, dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Dakò, mwen menm. Ok. Cheri, w ap bwè anyen? Bon, wi, ka bwè kèk ti bagay. Ok, cheri. Ban m yon ti vè. Bon, la misye ekri m di m ke patnè a pa fè travay la. Ban m rele misye. Wi alo. Se pou w di misye pa fè travay la. Di misye si l pa fè travay la osinon se swa l ale lakay li oubyen l rete. Dakò? Epi nan de twa minit konsa m gen m rive sou ou. Dakò afè pa m. Ya. Bwè a menaj mwen. Mete l sou tab la baby. Cheri, kilè w ap tounen la ankò? Bon, baby m poko konnen kilè m ap tounen. Paske tounen m pa fasil. E bon, bon m te ka di w ale m ale menm paske yo gon yon bagay y ap fè epi ke bon m konnen yo t ap gentan rele m. Bon mwen yo pa rele m sa fè ke m te ka di w m ale. Ah, w al ale cheri? Wi, m ale. Bon, w al kondi? Pa gen pwoblèm. Ok cheri. M ap vini sista. Dakò cheri. Cheri, m pa wè w. Dakò bebe. Se pa se nimewo telefòn manzè ban mwen. Men medam yo renmen m vre mesye. Sa k gen la menm? M pa wè w menm. Poze, jere w menm. Poze menn, w ap fè sa ki bon byen frè a. Ki bò sa menn? N ap rele apre kò nou menn. W ap rele apre kò a. Pa pale de sa frè m, pale m de mennaj ou non menn. Monchè, m gen mennaj mwen la menn. Sa fò pa manzè tèlman jalou frè. Manzè pa vle kite m sòti menm pou yon segond non frè. Chaje menn, tèt chaje papa. An palan de sa tou, m gon louchèt menn pou mennaj mwen papa. Depi tè a bon, m ap sot avèk gwo boul menn. A bon, prensip li ye men, ou konnen. Apre sa, sa k genyen? Poze menn, m ap gade. Monchè, manzè tèlman jalou frè, manzè pa vle kite m sòti non frè. Jalouzi frè. Oh, Anito bon love. Sa k gen la tou? Poze menn. Ou konnen respè menn, sa k gen menm? Konnen. Sa k gen menm frè, sa k gen frè konsa? Monchè, ou konnen nèg la fre, nèg pa fre. Konnen nèg la menn, monchè, ou byen di w menn, lakay ti mennaj mwen an m soti la. Oh, ou gen mennaj menm? Ah, konnen bay yo monchè, ou konn nèg pa ka rete yo menm sèl. Ah, mwen konnen prensip li an, pale sa, kòman mennaj ou ye? Chè ou byen di w, mennaj mwen an, li rele Mèlin. Oh! Se mennaj mwen an wi menn. E vre? Fè nou deja fon sèl. Anben konsa li ye, mennaj mwen rele Melania menn. E vre? Melania. Fè nou deja fon sèl, mesye. Anben son sèl la nou ye. Se fanmi la wi. Ou deja konn sa deja, son sèl la nou ye menn. Men antoulèka mesye, ou konnen manman m pa t konnen si m ta prete deyò, sa fè ke m pa prete. Anben oke, pa gen pwoblèm menn. Ya. Anben oke, pa gen pwoblèm. Pwoteje sou wout la. Sista, dat nou pa wè ti mennaj nou yo. Hey, pitit. Mwen m gen lontan m pa wè pa m nan la, pitit. Hey, tèt chaje. Mwen si m ta wè mennaj mwen la, m t ap tèlman santi m alèz, pitit. M t ap viv, wi. W ap viv, mwen. Hey. N ap pral yon fwa, men. Hey, men ti manzè tèlman renmen m, baz. Nou pral fè la, men. Oh, la pral byen pase la, wi, frè. Pa enjoy mwen la. Oh, gade misye, manzè tèlman renmen m, frè. Pa gade m nan je. Tèt chaje, apa. Oh, m pral byen pase la, wi. Mennaj mwen renmen m anpil, wi, baz. Manje min sa, moun bon fè ase li m ap Mwen, baz, si m jwenn manje, m ap manje, frè. Ah, mwen depi m jwenn manje, m ap manje, frè. Baz, vin te manje, wè, sa m fè, wè. Oh, etan nou t ap pale de mennaj mwen, men li. Oh, baby. Kòman ou ye, bebe? Anfòm, anfòm. Chita non, mesye. Oh! Kèt, depi w wè fanm sa yo kòmanse ap antre nèg nan kay la, lekòl lage. Sa pral pi rèd kon kowona. Cheri, mwen gentan sòti paske sa ap ban nou pwoblèm, epi pawòl nou pa ka di an franse. Cheri, di m, ou anfòm, ou anfòm cheri? Mwen byen, m pa tande w. M pa fè w soufri cheri, ou konnen m renmen w, depi m pa wè w, mwen ke m manje, manje a pa fè m byen, paske m renmen w cheri. Cheri, ou konnen m renmen w anpil. M renmen w anpil tou cheri. Pa jan ke m renmen w la cheri, ban m yon konsa. Oh, m renmen w plis ke sa. Ou pa renmen m twòp pase tout tan sa w pa wè m. Oblije cheri, ou konnen m nan travay. Fò m ba travay la ti tan tou. M konnen fò m ba w tan cheri, men ou konnen nan yon fason pou n jere sa men. Ok. Èske ou konnen? Cheri, ou konnen m p ap ka rete anpil, ou konnen m pral travay. Oh, ou pral travay papi. Jan m te anvi wè w la, kounye a ou gentan al travay, ou pa pase yon ti tan avè m. Cheri, ou konnen ke m renmen w anpil, m pa vle pou w fè m desi non. Jodi a ke m vle fè w konnen m pral nan travay ansanm avèk zanmi m la, m p ap tèlman rete. Men m konnen ke m te ka pèdi tan pou m ba w plezi, men w konnen fò m travay tou cheri paske w ap nesesite lajan, pa vre? Ok, pa pran pye, ok tande. Anben m ale wi. Dakò. Cheri, sa ki se jan tande m di la, m pa p rete non. Nou gen pou nou yon lòt fwa. Dakò. Bizou boo. Cheri, ou konnen m p ap ka rete m ale. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Se ki? Anito bon love. Oh, Anito. Sa k gen la? Mwen byen. Mwen byen. Merline pa la? Li pa la non, ou mèt antre. Cheri, ou konnen depi avanzyè m ba w nimewo telefòn nan, ou pa janm ekri m. Non, non cheri. E vre bebe? Wi. Te renmen m ou pa t di m yon bagay konsa? Ah cheri, ou konnen m te wè w kot fanm nan, dja m pa t vle pale ansanm avè w, men m te toujou rete renmen w. Ah cheri, se pou te gentan di m yon bagay konsa. M renmen w papi, m renmen w anpil cheri. Ah non, non. M renmen w cheri, m renmen w papi. Non, paske fò w konnen m renmen ansanm avè sè w. Ah, pou sè m nan e pa bon l bon konsa, papi. E pa bon l bon konsa, cheri. Si sè w la kwè nan mwen, se mennaj prefere m li ye, m sipoze kwè nan li tou. E vre? Sista, sa m wè la? Ay, sista, konnen sa w wè a e pa sa l ye non. Sa m wè a e pa sa, kisa Mèlin ye pou ou? Sè m? Non, Mèlin pa sè w, si Mèlin te sè w, w pa t ka vle l nan yon mari Mèlin. Moun nan se sè w li ye, w pa wont menm. Mennaj ay pou pran enben ras kabrit ou ye. M te la m pa la non, mwen e sou zen nou te mete m, m te la m pa la. Ou pa la mwen m ap di sè m nan sa. M ap di sè m nan sa, mwen m di sè m nan sa. M ap di sè m nan sa. Sa m wè se pa sa de je m ba mwen. Ey. Eske mwen konnen se renmen m renmen w wi ki fè m fè l. E vre? Wi. Ou te renmen m bebe ou pa gentan di m yon bagay konsa? Mwen renmen w chak jou m wè w ap vin la w ap mande pou sè m nan mwen la w pa gade m. Ebyen cheri pa gen pwoblèm. N ap fè yon fason pou n jere sa. M ap prale men n ap jere sa. Ok. Mesye, mwen antouka sanse. Men fò m ta di sè m nan sa wi, m pap ka kenbe koze sa men fò m ta di sè m. Fò m ta di sè m nan sa wi, ban m ale yo menm. Cheve kòmanse lou wi, lòt semèn nan fò m al nan salon wi. Mesye, m pa janm fè bagay. Kòman w ye la sista? Bon sista, kòman w ye la? M pa wè w, ou pa rele m menm. Ah, ou konnen. Ou la. E zen m vin ba w la wi pitit. E vre, ou toujou gen zen pou bay moun. Zen m vin ba w, zen. Ou pa janm fè lòt travay, ou konnen sista, ou konn sista, kijan sista ye. Ebyen ban m zen an non. E zen m vin ba ou. Fò w ta E zen w ap bay, ou pa bezwen chita non. Fò w ta pran ti dlo wi, paske sa m pral di w la, l ap etone w. Bay ti dlo wi. Ou konnen sista lòt jou, ou konn bagay sa m pa ka kenbe pou kò m, se sè m ou ye. Ou konnen lòt jou m bare lòt sè nou an k ap bo avè mari l la. K ap bo anbrase ansanm. K ap bo? Wi, anbrase. Ou serye sa w di a? Wi. M pa kwè bagay sa. Si w konn se manti, rele mari w la, mwen m ap kanpe la. Bon e sè m li ye epi pou l ta bo avèk mari m. Epi tou, m konn kiyès mennaj mwen ye, li p ap fè yon bagay konsa. E vre? Enben, pou pa konn se fèzè m ap fè rele ti gason an la. M ap kanpe la pou mande. Ou serye a sa w di a? Wi, m serye a sa. Kijan w fè wè yo? Pandan m t anndan, m ap soti, lè m gade m m wè yo nan sal la. M ap rele l epi tou. Telefòn nan sone. M gen apèl ijan la. Oh. Alo. Alo cheri. Cheri kote w ye la? Ou konnen m bezwen w pou vin kote m lakay la kounya la? Ok bebe, pa gen pwoblèm, m ap rive sou ou kounya. M konnen lè w di w ap vin kounya w p ap vini vre. M ap tann ou kounya la. Dakò bebe, nan 5 segond m ap rive sou ou. Dakò. Ebyen ok. Sista sa di m nan m tèlman sezi. M pa kwè yon bagay konsa. Tifi a pa bon, tifi a pa bon, malgre se sè nou ye. Oh, non, m pa afè nan ras kabrit sa m pa ladan. Ou pa tann dat m rele nèg sa l pa vin. Li konn sa l fè a, li konn sa l fè a trè byen. Rele l wi vini menm. Ou pou pou pa vini, ou pou avè Melanie an ye la. Nèg sa. Tèt chaje papa. Lè n ap pran nèg nou pa konn ki nèg pou nou pran. Cheri m gon bagay pou m esplike w. E vre bebe? M ta renmen konnen nan kisa ou ye avèk Melanie. Melanie? M pa nan anyen ak Melanie, manmi. Ou pa nan anyen avè l? Non. Kijan fè Youdeline te jwenn ou ap anbwase avè l? Non, manmi. Bay pou sa non. Ou konnen se ou menm sèl m genyen, manmi. M pa ka vyole konfyans ou. Non, pa di bay konsa non. M pa ka fè manti de, m pa ka fè manti sou ou. Yo pa konn fè manti devan moun. Se vre nan salon an. Anndan nan salon an ou fè. Kot Melanie? Mèt kwè m, m pa ka vyole konfyans ou. Non, m pa konn bay konsa. M pa konnen, rele Melanie. Rele Melanie. Melanie pa bon twòp. Oh oh. M ap rele Melanie. Epi m ap rele l anfas ou, epi pou m konn sa k ap pase a. M pa konn bay konsa, bebe. Alo. Melanie, kote w ye la? Ebyen m bezwen w lakay la kounya la. E kot mennaj mwen osi? Kot mennaj mwen? Kote? E kot mennaj pa m nan? M pa wè l non. M pa wè manman Vèmin an non. Kòman manman Vèmin nan? Bon e mennaj mwen ou di m manman Vèmin. Bon se nèg moun nan pran nan kay la epi w ap mande m pou li. Kòman w fè konnen se nèg? Sè m nan avè nèg. Kòman w fè konn sa? Se mwen te vin bare yo. E se mennaj mwen m bezwen la. E mennaj mwen m bezwen. M pral soti ansanm avè l. M chita la pou m tann Melanie mwen menm. Sa k gen la, la? Sa k gen la? Ou pa konn sa k gen an trè byen. Non, m pa konnen. Sa w t ap fè ansanm avèk Anita? Mwen m pa konn. Sa w ap di a m pa konnen. Bon, Youdeline te wè avè l epi w pa konn sa k ap pase a? Non, sa e pa vre, e pa vre. W ap fè je w chèch ou rizyèz, e pa vre sa w di a. M pa wè nan salon an w ap bo avè l, w ap karese avè l. Mwen menm non, e pa vre. Ou rizyèz, ou rizyèz anpil. Bon, w ap fè je w chèch ou pa t nan anyen avè l. Mwen menm m pa konn bagay sa w ap di a, m pa konnen l. Bon, l te wè w ap anbrase avè l epi w pa nan anyen avè l. Non, sa w di a e pa vre, swe sa e manti tripotay li fè, m pa konn bagay sa. Tripotay li fè, bon men l anfas ou epi l ap fè tripotay sou ou. E pa vre, swe sa manti l ap fè, mwen m pa konn bagay sa. Cheri, cheri, e pa sèl li menm, e menm li menm, menm li menm, li te ladan l tou, li ladan l, se yo ki renmen l nan nèt.